Kèt mesye, e pa peyi, nan Pòtoprens pa gen anyen k pa vann mesye. Avan yè pou yè menn, m kanpe bò lari Petyonvil menn. M gade m wè yon mesye k ap vann dlo lanmè menn. Kèt! Epi m razè menn. M genlè lòt semèn nan m pral sou gran ri a menn. M pral dèyè dlo lanmè tou wi papa. Paske m razè nan moman anpil. Konn sa m ap fè. Lòt semèn nan m ap pull up sou gran ri an bay. De galon nan men m pral dèyè dlo lanmè. Granma frè, brase m ap brase. Depi m jwenn yon chofè la ki pa konn anyen, ki fenk sot nan mòn nan, m ap fout brase l yon galon dlo lanmè pou gaz. Damn mesye, lavi tòg nan Pòtoprens pa dous menm. Depi maten, m poko fè hay. Se dlo pat m ap bwè depi maten, menm saliv mwen prèske sèch menn. Menm sèl m poko fè non. Bon e sa moun gen so love, wè valiz sa jodi a m ap brase l. Si tout fwa tou moun m jwenn nan l mòlòlò, m ap pran valiz sa m ap pran kòb la menm. M p ap rete non frè, kout cho l kout m ap fè. Men mwen, ou te di m ale mare tounen ti mari pa monte desann pou lajan pyès mwen. Oh, piti! Oh, sa di zòt. Talè, talè. Ah, monchè. Oh, kolòn. Dat mare. Yo, sa k gen menn, depi maten m pa manje mafya, valiz sa la menm m t achte l menm. Ou gen kòb sou w la? Ban m 1000 goud m kite l nan men w mafya. Ah, 1000 goud menm. Ah, kolòn sèlman 500 goud m gen la sèlman. Bon, e bon mèt, ban m kenbe l mafya. Ban m gad si m wè l papa. Yo, sa w konnen menm? Ou mèt ban m 500 goud la. Sa vle di men sa n ap fè menm. Ou mèt ban mwen monchè. Lè w pote nan 500 goud la menm, m ap ba w valiz la. Ou konn valiz sa yo chè menm. Se sa nan dola papa, lè pou jete nou talè ou mèt jete nou mafya. Ah, pa gen pwoblèm. Ok baz. Yo, pa gen pwoblèm nou. Ah, m pase pou jounen an, jounen m kòmanse. Alèz. Di kisa ki plis ke sakrifis isiba? Egzanp lan ou wè l e nou menm nou fè l ou avèk han poutan dat n ap bay swè nou menm lè n ta vle vag nan mizik nou te bay swè nou Di kisa ki plis ke sakrifis isiba? Egzanp lan ou wè l e nou menm nou fè l ou avèk han poutan dat n ap bay swè. Oh! Poze men. Ah, sa k pase menm? Ah, ou konnen nou la men, n ap fè koze papa. Ah, sa k genyen menm? Ah, m poze mwen. Mwen pull up sou moto a, nou pa gen lari menm. Ah, pa gen lari menm non men, nou vin pull up la bay. Yo, pandan m chita lakay la mwen m pa fè anyen men, m di bon m pran lari a men, lè m gade mwen m kwaze w la men, sa k genyen? Ah, m la menm. Yo, talè a menm Lil Tòg pase la frè. Ou konn bèl valiz misye a? Yo, ou ki, Tòg genlè bon sou ou menm. Manti mwen, misye te gen, m te gen sèlman 500 goud la ba men. Kounya misye pase la menm, misye 1000 goud l ap ban m valiz la. Ou konnen bagay sa yo 1000 dola yo vann. 1000 goud frè m. Ah, misye ap vann mwen valiz la baz. Pa ban m koze menn, sa k pase? Ah, m te gen sèlman 500 goud menn, m bay misye la, li di lè m bay lòt 500 goud la kounya l ap ban m valiz la. Ah, monchè, Tòg genlè bon sou ou menm. Kouman bon an? Non monchè, oh. Ou pa, nèg la pa ka di l ap vann ou yon valiz pou 1000 goud menm, ou ba l kenbe 500 goud. Poukisa w fè? Bon, bon m bezwen bay. Paske l bon nèg, ah, Tòg pa bon nèg non apa. Sa w di m la menm? Tòg pa janm bon nèg monchè. Nèg la bon sou ou monchè. M pito l asire. Non sèlman li pran kòb la, li pran valiz la sou li bon sou ankò. Sa k pase? Ah, ou konnen pa ou swen, ou konnen pa ou swen.